ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou lage yon like e ki toujou lage yon kòmantè. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje videyo I love you too. Jodi an, mwen pote yon bèl videyo pou ou. M ap ba w 20 bagay ki kraze relasyon. Pouki relasyon kraze? Pouki chak moun ou pase yo pa rete ansanm avè w? Poukisa relasyon m toujou ap kraze? Poukisa moun m ye ansanm avè l lan li al fè wout li san l pa di m rezon an? Poukisa se mwen? Pouki èske m pa gen chans nan lanmou? Gen de lè ou konn panse ou perfect, pandansetan ou pa pafè vre. Paske pa gen yon moun ki pafè, nou pyès moun pa pafè, nou chak fè yon erè. Si lè w nan yon relasyon ou pa ka admèt ke w fè yon erè, ou pa ka konnen erè w fè an, relasyon w ap toujou gen pwoblèm. 20 bagay sa yo, menm si w marye, menm si moun nan se mennaj, menm si moun nan se papa pitit ou, menm si w ap viv nan kay ansanm avè l, m ap ba w 20 bagay sa yo ki kapab ede w ansanm avèk relasyon w. Kontinye ansanm avèk leson an, wi, gwoup lan kòmanse. Gwoup sa se gwoup moun ki pa gen mennaj sèlman nou pran ladann. Gwoup lan se sou WhatsApp. Premye bagay ki kraze relasyon moun anpil se fè diskisyon tout lasent jounen. Lè w ap fè diskisyon tout jounen li pa mennen relasyon an okenn kote. Diskisyon tout lasent jounen li rekile relasyon al dèyè, w ap wè nou len pa vin gen menm feeling nan pou lòt. Dezyèm bagay, lè w pa vle chache konprann moun nan. Vin ou di moun nan ap pale, epi malgre ou konprann sa moun nan ap di an, ou pran pòz ou pa vle chache konprann moun nan paske ou pran pòz se ou menm ki bòs, se pa w ki pou pase. Twazyèm bagay se pè rete pou kò w. Vin ou di ou menm ki nan yon relasyon long distans, ou panse jis paske moun nan lwen ansanm avè w, vin ou di ou Ayiti epi moun nan Etazini, ou panse se paske moun nan lwen ansanm avè w, ou panse ou pou kò w, pandansetan ou pa pou kò w vre. Nan sans m ap pale de pè, se pa pè fè dyab, se tankou ou santi absans moun nan pa konte, se kòmsi ou jis like, w ap chèche yon lòt moun antouraj ou jis pou rete la pou ou lè w bezwen sòti oubyen lè w bezwen yon moun pou jis like bagay. So lè konsa ou pè rete pou kò w. Vin ou di si w nan yon relasyon long distans ou pè rete pou kò w, sa ap kraze relasyon anpil. Katriyèm bagay, lè w toujou ap konpare w de relasyon yon lòt moun. Sa se yon bagay ki kraze relasyon anpil. Vin ou di m gen mari m la epi m gade pou m wè m gen zanmi m nan epi m wè mari l achte yon machin ban mwen epi mwen menm m sou yon zo bekàn. Epi kisa k pase, m vin konpare relasyon pa m, m ap di mari m, oh gade zanmi m nan, mari l achte yon bèl machin pou li epi mwen menm ou jis achte yon zo bekàn pou mwen, m pa renmen l. Lè w ap konpare relasyon ansanm avèk yon relasyon lòt moun, se bagay ki afekte relasyon anpil e la fè relasyon pa dire. Ou pa nan challenge ansanm avèk pyès moun, ou pa sipoze ap konpare vi pa w ansanm avèk yon lòt vi moun. Eseye pa konpare pèsòn ansanm avèk relasyon pa w. Menm si w wè entèl te poste mari l te fè l sesi, mennaj li te fè l sesi, menm si nèg pa w lan pa fè w sesi, ou pa oblije ap konpare paske nou chak moun diferan. Senkyèm bagay, ou vle se ou ki pou toujou gen kontwòl tout bagay. Sizyèm bagay, sa se yon bagay ki vrèman, vrèman ba relasyon pwoblèm, ou toujou ap kenbe pase nan kè w. Vin ou di moun nan te fè w yon bagay, epi ou still ap kenbe sa yo nan kè w, se kòmsi w ap viv ansanm avèk moun nan, epi w ap panse de pase. Kòman w ap fè fokis nan prezan pandansetan si w still ap kenbe pase? Lè w ap plede kenbe pase, lè konsa, ou p ap janm ka fokis nan prezan vre. Setyèm bagay, lè ou pa vle fè moun sa konfyans. Se yon bagay ki bay pwoblèm anpil. Si moun nan di w li soti la epi w te gentan gen anpil negatif nan tèt ou, oubyen si moun nan te di w ok cheri m ta fè tèl bagay, ou gentan gen anpil bagay nan tèt. Lè w nan yon relasyon, ou pa ka fè moun sa konfyans, li se yon pwoblèm. Uityèm bagay, lè w renmen plezi, pi moun ou ansanm avè an pa renmen plezi. Sa se yon bagay ki vrèman deranje relasyon. Vin ou di m se yon moun ki renmen sòti epi ou pran yon moun ki pa renmen sòti, n ap gen pwoblèm tout jounen. Nevyèm bagay, si w chanje konpòtman w, ou vin tounen yon moun diferan. Vin ou di ou t ap koze ansanm avè m, ou te moutre m ou te yon gason ki te vrèman galan, yon gason ki te sesi, epi dèke nou fin renmen, oubyen apre kèlke tan, epi ou jis vin chanje yon moun ki diferan, pandansetan moun mwen te damou an, se pa moun sa m ap wè m ap fè vi m ansanm avè l. Ou te galan, ou te konn ap koze ansanm avè m, ou te konn ap ouvri pòt machin pou mwen, ou te konn ap met manje nan bouch mwen. So dèke nou vin renmen, epi ou pa fè l ankò, sa vin kòmanse ap kraze relasyon an paske se pa t moun sa m te damou. M pa t damou yon moun lè l leve k ap di m, Fout ranje kò la. Se pa t moun sa m te damou. M te damou yon moun ki galan lè m leve lematen, k ap pase men nan kou m, k ap di bonjou cheri, ki bo m. But lè m fin renmen ansanm avè w epi m vin gade m wè lè w leve lematen ou jis ap kipe, se kòmsi. m pa la, so sa ap kraze relasyon paske ou vin chanje yon moun ke w pa ye, tankou respè, sa li konte anpil nan relasyon, lè ou te konn koze ansanm avè m ou te konn respekte m, epi apre kèlke tan ou vin pa respekte m ankò, sa yo ap kraze relasyon. Dezyèm bagay, relasyon plen sekrè ladan l, ou toujou ap fè moun sa sekrè. Pa bliye timoun, gen de lè w ap fè moun nan twòp sekrè, gon lè tou manti pa konn fon. So, lè w ap plede fè yon moun anpil sekrè nan yon relasyon, w ap plede ba l manti, sa se yon pwoblèm k ap kraze relasyon. Onzyèm bagay, ou pa janm vle admèt lè ou gen tò. Come on, ou sipoze admèt lè w gen tò. Nou pyès pa pafè, nou chak fè yon erè. Nan relasyon, ou sipoze admèt lè ou an tò. Douzyèm bagay, lè w pa janm kontan ansanm avèk sa w genyen, lè w pa janm satisfè ansanm avèk sa moun nan ba w. Nan lavi, ou sipoze kontan ansanm avèk sa w genyen. Ke ou pat gen machin, ke ou te gen yon bekàn, ke ou pat gen yon moto, ke ou pat gen sesi, ke ou tap dòmi atè, ke ou tap dòmi sou kabann, kontan paske lè w gade tèt ou, ou wè ou menm wap dòmi atè, gen yon moun ki ta bezwen gen atè an pou l dòmi ki pa ka jwenn li, kap dòmi nan lari. So, kontan ansanm avèk nenpòt sa Bondye ba ou. Trèzyèm bagay, sa se yon bagay ki kraze relasyon anpil, sitou pou ou menm ki marye, ka viv nan kay ansanm avèk nèg ou, ansanm avèk madanm ou, Kontwole lajan. Sa se yon bagay ki bay pwoblèm anpil, anpil lè w marye. W ap di, oh non cheri, ou te gen, ou te prete kòb m ou pa t ban mwen l, ou te sesi ou pa t ban mwen l, konbyen kòb m genyen, konbyen kòb m pa genyen. Non sesi. Pwoblèm lajan se yon bagay ki bay relasyon pwoblèm anpil. Lè w marye, w ap plede kontwole lajan ansanm avèk mari w oubyen madanm ou, sa se yon bagay ki bay pwoblèm anpil. Sa se kòb pa m, sa se kòb pa w, ou pa ka manyen kòb pa m, m pa ka manyen kòb pa w. Katòzyèm bagay, lè w ap eseye pou chanje moun nan pou tounen yon moun ke l pa ye. Lè w renmen yon moun, ou vle fè vi w ansanm avèk moun nan, pa al eseye chanje moun nan, kite moun nan jan l ye an. Sa ka rive w ka pale ansanm avèk moun nan, ou ka di ok, men sa m renmen, Si moun nan vle fè l, ok, but si moun nan pa vle fè l, ou pa oblije ap fòse moun nan tounen yon moun li pa ye. M ap pale nan sans bote. Kenzyèm bagay, lè w pa renmen bliye yon bagay mal yon moun te fè w e w pa renmen padone. Sèzyèm bagay, lè w pa vrèman mennen moun nan sòti ankò. Sa se yon gwo pwoblèm li ye nan relasyon, sitou lè w marye, kounye a ou vin ap panse w ap di ok, m pa vle mennen madanm mwen sòti jodi an, Oubyen mari m paske men bil yo ap vini, bil yo ap gonfle. So tout sa w fè nan kay lan, fè manje, lave, netwaye timoun, al travay. Ni ou menm ki fi an, ni ou menm ki nèg lan, si w pa gen ou pa gen, but si w gen toujou eseye mande moun nan sòti. E lè moun nan ap mande w sòti, fè sur ke w sòti ansanm avè l, pa di, oh, ah cheri na gentan. Disetyèm bagay, lè ou pa ka fè yon kominikasyon, Lè ou pa renmen tande lè moun nan ap pale avè w. Tankou nan fason tande la m ap esplike w yon bagay epi m tout kote, m ap mache, m nan telefòn, m sesi. No, ou sipoze tande lè moun nan rele w pou l esplike w yon bagay, bay moun nan tan pou l pale. Ou dwe ka fè yon kominikasyon. Kominikasyon pa vle di ou nan kont ansanm avèk moun nan. Paske m konnen gen anpil nan pa ayisyen parèy mwen yo ki pa renmen fè kominikasyon nan fwaye. Nan fwaye, Kominikasyon se kle an. Si ou gen yon pwoblèm, moun nan fè yon bagay ou pa renmen l, tanke pou al esplike yon lòt moun deyò, rele moun nan pale ansanm avè l, aprann kominike lè ou nan yon relasyon. W ap wè relasyon p ap janm fasil gen kont. Si moun nan fè yon bagay ki pa byen, pa tann se apre dizan pou w ap di l sa. Cheri ou fè m tèl bagay m pa apresye, poukisa w fè m li? Pale, kominike. Sa se pi meyè bagay ou bezwen nan yon relasyon. Dizuityèm bagay, lè w kouri al rete nan menm kay ansanm avèk moun nan san w pa menm konnen l menm. Kòman pou relasyon sa fè avanse? Vin ou di w kwaze ansanm avèk moun nan jodi, epi apre yon mwa ou kouri al nan kay ansanm avèk, ou pa konnen moun nan vre. Epi w al nan kay ansanm avè l epi w panse moun nan ap chanje. No, se pa paske w al nan kay w ap chanje. Avan ou kouri ale nan kay, rete nan kay ansanm avèk yon moun, fè sur ke ou konn moun sa anvan. Apre sa, menm si ou renmen moun nan, menm si moun nan renmen w, relasyon pap dire paske w ap santi moun sa kòmanse nève w nan tout Diznevyèm bagay, lè w ap fè diskisyon ou pa vle fè bagay. Sa se yon bagay ki kraze fwaye. Banm esplike w. Fè bagay pa kenbe bon relasyon. Sa ka rive m fè bagay chak jou ansanm avèk mari m. Relasyon m still pa mache. Pa fè bagay kraze yon relasyon. M ka ansanm avèk mari m epi chak lè mari m ap di m ta di mari m m te fè bagay ansanm avè w semèn sa m fatige. Pa fè bagay kraze yon relasyon. Fè bagay pa kenbe yon relasyon, pa fè bagay kraze yon relasyon. Sa se yon bagay ki gen gwo pwoblèm nan relasyon, lè ou pa vle fè bagay w ap di ok, tout jou ki gen è yo m pa fè bagay, tout jou like, come on. Fè bagay ou pa oblije w ap kòmsi w ap di ok cheri, m te fè bagay jodi an la, n ap fè bagay apre 4 jou, like, no. Sa son bagay ki kraze relasyon anpil, anpil, anpil. 20 bagay pou fini, se lè w ap plede fè sa k pa sa sou moun nan. Tankou w ap pran fi, gason a goch a dwat maten, midi. Sa yo kraze relasyon anpil. Videyo sa m pote l pou ni ou menm ki fi, ni ou menm ki gason k ap gade. Men si toutfwa w ap viv Etazini, ou ta bezwen antre nan yon biznis pou fè lajan, kontakte m, ekri m sou Instagram ki se Kat Mon Désir, m ap ba w plis detay sou sa. Videyo fini, m espere w te enjoy ti videyo. Pa bliye bay videyo yon like, pataje videyo bay fanmi w, zanmi w. De jou an jou m ka travay pi byen pou ou. Se zanmi pa w ankò Tiana! N ap wè nan yon lòt videyo. Bye! Mari m still pako vini timoun. E sa fè kè m pa kontan.